silencieux. Sa k pase? Non, alò, menm si lè nan zòt la, w pa salye l, men nan fim mwen an. Non, sa e grip ou gen. Bebe, apa w gentan vini pou chita silencieux? Vini. Wi, bebe. Sa k pase, bebe, ou chita? Sa k pase ou vini? Ou vin sot travay, ou pa menm rele m, epi w rete an silans. Sa w gen, cheri? Ou gon pwoblèm? Anben la. Ou vin sot travay, ou pa menm rele m menm, epi w chita silencieuse konsa. Sa k pase, ou gon pwoblèm? Oblije silans cheri, paske m vin la, m tande bri gwo bri anndan, m konnen m pa Sa k pase? Ou pa t di m t ap vin anndan. Ay cheri, ou konnen w t ap pase. M oblije silans, m pa t sòti kite bri nan kay la, m te oblije. Ou pa t di m t ap vin anndan. Wi, baby, eskize m, m konnen ke ou t ap fache men m sorry, m vrèman dezole paske ou konnen cheri, Lovely se kouzin mwen li ye. Fanmi m deja, si m wè l nan yon sitiyasyon, nou jan l ye an. Se bebe, ou etab mwen Lovely, ou konnen ke dra blan rayi nan fanmi. M ap gen plis voye l demen. Fanmi cheri, pou eta ke m wè Lovely lakay li an pou kont li, m di m pa ka lage l pou kò l. M oblije pran bebe m al lopital ansanm avèk li. Bon, m wè l yon ti jan la e plenn l ap plenn, se yon konprime yo ba li pou kalm. Men doulè a ki fè w wè yon ti jan la. Lovely pa t bon menm lè m al wè l maten an non bebe. M vrèman dezole paske m pa t di w sa, m jis fè yon bagay san m pa t okouran. Jezi. Men m jis fè l konsa, m vrèman dezole bebe, m mande w padon. Ann sipòte li paske si l ap soufri m se fanmi l sèlman. Ale a. Se mwen menm li gen isi kòm fanmi bebe. M mande w ankò yon fwa, eskize m, padone m pou reyaksyon sa ke m komèt san m pa t mete w okouran. Dakò bebe? E se sa m gen lè w pale moun nan pale nan lè. Koulye a traka pou kiyès? Se pou ou. Traka se pou se pou koulye a lè w t ap joure kote w vin lage genyen. Lè w ap pale moun nan nan byen wi. Li toujou panse se nan mal nou ye. Lè n ap pale Lovely la, preche levanjil, li toujou panse se nan mal li moun ye. Koulye a konsa w ta pale koulye a pwoblèm nan pou kiyès? Pwoblèm nan se pou ou. Pwoblèm nan se pou mwen. Koulye a Lovely k ap joure m nan koulye a. Ba kiyès yo vin lage rès kadav. Non, di kadav yo di Lovely ap rann anndan la. Èske sa se bon? Lovely mouri. Mesye ap fè pwoblèm. La gad, gad sa k rive a la. Bay kiyès yo pote rès la la? Bay kiyès yo gade yon kadav la, gade yon kadav jan Lovely ap pote la. Tout moun di mouri. Ba ou, se ba mwen. Pa di sa bebe, pa di kadav. M sot priye pou li. Bondye ka fè l gras bebe. Bondye ka fè l gras. Oh papa. Betty antre nan konba Lovely sa. Ou gen 5 an pou konba Lovely sa. M di w ou sot lopital Betty. Lovely pa gen maladi lopital non. Se anpwazonnen Lovely anpwazonnen. Se ranje wi. E pa ranje w di yo ranje Lovely. Wi, men bebe Bondye ap fè l gras bebe. Bondye ap fè l gras papa. Ah, li di w priye pou li, ou priye pou li? Non, mwen priye pou li, pa mande m priye, mwen priye pou li. Ok, sè. Li merite priye a, bebe, li merite. Li merite priye a men. Li merite priye a, bebe, mwen chwazi ba l priye a. E pa li ki mande m li, men Bondye ap geri l, bebe. Men gon pwoblèm la wi bebe, talè a la Lovely sot di m konsa ke pou l ta geri la son doktè mesye wa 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 wè di wa against sa k te ansanm avè l la pou nou jwenn pou l te ka ba w bòkò m tande pou l te ka fè tretman pou li bebe mwen konnen m pa vle foure men m nan bagay konsa men priye pou mwen mwen te kwè Bondye ap fè l èv de gras. Jezi. Se kè m k ap rache oh Lovely. M gade w k ap pale kè m fè m mal. Men Paske mwen w ap mete tèt ou yon kote ki. M gen yon pwoblèm la wi, Lovely t ap esplike m la, li di m konsa ke gon bòkò li di m sot jwenn boksè mesye te ansanm avè l la, wa wè oubyen wa gen m pa sonje non. Men ou konnen m pa vle antre tèt mwen nan yon bagay konsa. M fini avè l, m fini avè l. Betty, m ap gade w la Betty, kè m fè m mal pou ou. Paske Betty, mwen wè ke w ap antre yon kote ke w pa t dwe foure tèt ou. Kote m wè w foure tèt ou la Betty, e nan malè w foure tèt ou. Sa vle di ou pa gen de zye nan tèt ou, ou poko nan bon seri Bondye, ou pa wè lè w vle, se Bondye k ap kale. Ou pa wè sa? Ou pa wè se Bondye k ap kale lè w vle, pou tout sa w vle fè Bondye k ap kale. A koulye la, Lovely pa menm di w konsa l vle pou priye pou ou pa mouri. A w al fouye tèt ou nan yon kote w pa t dwe fouye. Kounye a, kounye a, ou vle ban m pwoblèm tou? Sa vle di kounye a, woy, woy, andan kay la menm dòmi, m p ap ka dòmi. Kounye a, ou vle pran woy li a. Pou m pa ka dòmi nan kay la. Ah, Lovely pa di w vle konvèti w al priye pou li. Èske peyi nou li vle pou priye pou li? Li te nou vle? Tèt kale Betty. Apa m te di boksè pou yo jwenn. E sa vle di jan w ap pale a ou ba l de boksè? Ou pa pral kay bòkò? Non bebe, non jan w pale a kòmsi ou ba l de boksè ou pral kay bòkò? Non, m pa fouye tèt mwen nan bagay konsa. Non, fouye tèt ou. Fouye tèt ou. Fouye. Lè w ap sansib, fouye. M pa fouye tèt mwen nan bagay konsa. Non, fouye tèt ou. Fouye tèt ou. Men bebe, al fè ti priye pou li tou non. Fò ti depoze men w sou li bebe. Pa fè ti Sou kiyès? Sou kiyès Betty? Sou kiyès li depoze men? Kilè Betty pa gen nanm sou li Betty? Betty, an ou vle monte nan bagay ou vle la, Bondye k ap kale l la. Betty, ou pa t wè pastè te gen yon moun ki pale ak legliz la, e ane yo lè pale, ou pa e te bon sèvitè ki pale legliz la, li te chite, li te malad. Ou pa wè avan pastè te priye pou li, Bondye t al mande. E ou gen sa pa fè Betty. Lè yo te malad la, pye w te anfle la. Ou pa wè tout priye li te priye nan kay la, anyen pa t mache. Chak swa, chak maten, chak midi, m ap priye, priyè sou priyè, anyen pa t mache. Jiskaske lè w te konfese wi, sa te chanje. Ankò lè w wè mande mal sa fè. Malgre lè kòve m ap fè wi. Kòve. Paske Lovely, fò l di li dakò pou l konvèti. Si Bondye nan konpasyon li ka fè l fè pou l pa dakò konvèti. Li pa dakò li pa lonje men al fè kòve. M ap vini bebe. Kounye a m kwè m pa ka dòmi anndan kay. A mwen tout sware la m ap a a. Sa vle di tout sware a la m pou Lovely a a nan tèt mwen. Pou m pa ka dòmi. Ou malad kouzen, ou malad kouzen. Oh, gade sèn. M pa gade sèn nan, m gade. Ou malad kouzen, sa wè de se kòman kòman ye? Koulè la, kòman m pa ka dòmi nan kay la? Kouzen, kouzen, koulè kote kouzen. Avan n ap pale avè w, malelve pa sou pale. Kochon pa sou pale. Lè pa w ale, gade koulè a. Lakay mwen, kouzen, kouzen. Pou yo di m pa levanjil, m pa kretyen vre. Ou pa pran ka yo di w pa kretyen, yo di w pa levanjil vre. Lè w ap pale yo pa tande. Pwoblèm nan se pou mwen li ye. Kouzen, kouzen! Men mwen k ap di w la, men mwen. Rele pastè, pastè pou mwen. Lè w ap pale, w ap preche, ou pa vle tande. Gade sa w vle mesye. Alò ou gentan fini chè. Ou sou pye. Gade jan.